pral, yo pral vin, si timoun yo gen istwa yo pral etidye, yo plis pral etidye istwa nèg geto. Paske nèg sòt fè nèg geto vin plis sipèsta. Ou konprann? Paske si gen istwa k ap fèt, e nèg geto k ap fè istwa. Se pa Jovenel k ap fè l. Tu as une question? Traduction, Ok. Ok. Non, gouvènman konnen gouvènman pa vle wè l. Reyalite a tout moun konnen. Depi Gran Ravin vilaj. Kòman ba lakay ki prepare? Nou pral koupe yon mi la, nou pral nan lòt chanm lòt bò a. Nou koupe mi sa. Nou pral nan chanm. Travèse anba lakay n ap fè lòt bò yo. Sa vle di anba lakay sa yo gentan fini yo menm. Se sa yo gentan nòmal. Dakò? Vous avez des questions? Non, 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 c'est bon. Tout sa yo nou gentan prepare. Tout sa yo gentan prepare. Sa yo gentan fè. Alors, qui finance l'hôpital? Gen moun kiyès ki finanse, ki ede w fè lopital la? Nou pa gen moun ki ede nou fè lopital la non. Sa vle di ke nou menm nan kominote a la ki kòmsi vin nan pwojè a, nou mande gouvènman, nou wè leta nou pa egziste. Nou pran responsablite nou pou nou pwodui yon bagay pou popilasyon menm ke nou pa egziste ankò nou menm. Ou konprann? Menm si y ap ba nou move non, men nou se moun k ap panse, nou mande, nou mande, nou mande, nou wè nou pa ka jwenn. Nou kreye yon aktivite nou menm pou nou met sa kanpe. Li pa ni leta ayisyen, ni ONG ki ba nou kout men nan sa menm. Sa e pwòp fòs kouraj nou a popilasyon zòn nan. Ou konprann? Pou met ansanm pou nou rive la kote nou rive a la. Men n ap fè yon efò. Atoutou nou pale sou rezo sosyo, nou konnen gen moun kòmsi ki te ka wè lopital la, sa k ap di ou konprann n ap fè lopital, se pou nou pran lè nou pran bal. Manti nou, e pa nou p ap ret la pou lavi. Nou konprann? Nou p ap ret la pou lavi. Pa gen moun k ap ret la pou lavi. Tout moun gen yon tan bwa li. Ou wè sa moun y ap di a, pa konn sa y ap di a. Sa vle di tout sa e fo kòmantè yo ye. Pito moun yo te konn ankouraje lòt jèn dyaspora te ka ede nou fini lopital la, mete anlè epi yo t ap fè l fè yon bilding, ou konprann. Vin a enjenyè konsilte si nou gen bon baz, yo ta kontinye l pou nou. Non, pou nou, sa vle di ke pou nou menm anndan Gran Ravin nou menm, pou nou menm anndan Gran Ravin, bagay kòmsi bagay kidnapin nan, konprann, sa vle di ke sa pa nan sèvo nou ankò menm. Sa pa nan may nou ankò. Si nou te bezwen gon lopital, nou menm kòmsi moun yo konprann se yon bagay, yon sòt de pon l ye. Sa vle di tout sa k pase yo lage l sou do Gran Ravin. Sa vle di nou vin wè bagay la se yon pon l ye. Nou vin wè kòmsi alèt yo te gentan konnen yo pran, yo di ke yo pran nèg Gran Ravin, nèg vilaj nan kidnapin, sa vin rann kont yo pran bagay la pou yo fè yon pon. Sa vle di ke tout moun vin ap fonksyone. Sa vle di tout moun, tout pa ka fèt, e pa nou tout, nou sèl nou menm pa ka fè tout bagay sa nan yon peyi. E bagay la p ap fèt, bagay la p ap fèt ou konprann kòmsi nan sektè nou sèlman. Li fèt tout kote nèt. Lè nou vin wè sa, ou konprann, nou fè yon dyalòg. Nou di nou bay yon trèv, nou poze nou a bagay sa, nou pa ladann nou menm. Nou poze nou, nou antre tèt nou. Kounya la, ou konprann, si nou antre tèt nou kounya la, kounya la, pon an kounya la, m panse pon an gon kontwòl. Si pon an gon kontwòl kounya la, m panse kounya la leta ayisyen ka jwenn espas sa pou l travay, pou l travay wi. Sa vle di si leta ayisyen jwenn opòtinite sa, li pa ankadre l, li kite politisyen k ap voye moute, k ap di sesi, k ap di se lòt bò. Epi tou konprann se li k ap wè l paske gen yon pakèt moun, gen yon pakèt gwoup moun ki konprann, ki mèt di konprann, ki defwa 100% nan sa k ap fèt, konprann, nan sa k ap fèt Ayiti yo, konprann, ki konplis nan sa k ap fèt Ayiti yo. Paske konprann yo gen yon avantay ladan l. Konprann yo gon, konprann yo gon, konprann, kòman m te ka di sa menm? Kòmsi jis yo gon bagay yo ap chache nan kad politik yo pou yo fè politik yo, kòmsi konprann yo vin voye, yo vin echwe peyi a nèt, yo vin voye peyi a jete nèt. Sa vle di Ayiti pa egziste. Wè Ayiti la e de moun k ap viv ladan.